Se yon onè pou mwen, pou mwen envite w vin delivre mesaj de sirkonstans ou a nasyon. Merci. Asseyez-vous. Madame la Première Dame, Monsieur le Premier ministre, Madame Lafontant, Monsieur le Président du Sénat de la République, Monsieur le Président de la Chambre des députés, Mesdames, Messieurs les parlementaires, Monsieur le Président de la Cour de cassation et Président du CSPJ, Madame, Messieurs les juges de la Cour, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Monsieur le représentant adjoint du secrétaire général des Nations Unies, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations internationales, Mesdames, Messieurs les représentants du corps consulaire, Mesdames, Messieurs les grands commis de l'État, Mesdames, Messieurs les représentants du secteur religieux, représentants, représentantes du vaudou, Mesdames, Messieurs les présidents des coopératives agricoles de la vallée de l'Artibonite, Gonaïviens, Gonaïviennes, pèp ayisyen, frè m ak sè m yo. Ayisyen k ap viv isit e Ayisyen k ap viv tout kote dan lemonn antye. Pandan lontan, balans listwa te panche yon bò. Sèten gwoup moun sou latè te reyisi fè pase lide gen moun ki pa moun, e yo kreye yon sistèm pou fè yon kategori moun viv pi mal pase bèt, san yo pa gen ankenn dwa. Se sa esklavaj la te ye. Sistèm sa a te tèlman byen monte ke l pèmèt gwoup sa yo anchene moun ni nan sèvo yo, ni nan kò yo. Pou yo pa lib, ni nan panse yo, ni nan mouvman yo. Sistèm sa a te dire plizyè syèk, plizyè santèn lane. Isit la, nan Gonayiv, yon jou kon jodi a, nan lane 1804, kote nou ye la jodi a, sou plas Dam nan, nan vil Gonayiv, zansèt nou yo, yon kantite gason ak fanm vanyan, korije balans sa a. Yo fonde Ayiti. Yo di, libète se byen tout pèp. Libète se byen tout ras. Ki vle di, tout moun se moun egalego. Premye bagay zansèt yo te fè, yo te kase chenn ki nan sèvo yo a. Yo te konprann yo se moun, menm jan ak tout moun ki ka panse, ki ka reflechi. Yo te refize kondisyon esklavaj la, kondisyon ke sistèm sa a te enpoze. Tout rès bagay yo te vin posib. Yo te òganize yo pou konbat e chase nan peyi a pi gwo lame ki te genyen nan epòk sa sou latè. Yo te kwè pa gen anyen ki enposib pou moun ki kwè ke l posib. Istwa sa a, istwa peyi Dayiti, montre nou klè ke lè yon pèp kwè nan yon lide, e li angaje l pou l goumen pou li, pa gen sakrifis li p ap fè pou reyalize l. Pa gen anyen ki ka bloke l. Anyen sou latè pa ka bloke l. De moun ki te esklav. De moun yo pa t konsidere kòm moun ki met tèt yo ansanm on jou ak on lide endepandans nan tèt yo. Yo fè peyi Dayiti gwosè kado sa a. Endepandans ekonomik la, lide demokrasi a, lide viv ansanm nan, lide linyon fè lafòs la, lide pou nou modènize agrikilti peyi nou, pou tè Dayiti kapab pwodui manje an kantite e an kalite pou mete nan asyèt pèp la. Lide pou gen lekòl nan tout seksyon kominal nan peyi a. Lide pou rebwazman pèmèt nou remanbre tout tè peyi Dayiti. Lide pou chak Ayisyen viv lakay li dan la diyite. Lide pou chak Ayisyen ka gen limyè lakay yo 24 sou 24. Lide pou chak Ayisyen ka gen dlo nan wobinè lakay yo. Lide pou chak peyizan, chak agrikiltè ka gen dlo pou wouze tè yo. Lide pou entènèt pèmèt tout Ayisyen, jenn gason ak jenn fanm, ka konekte avèk lemonn antye. Se lè sa a, rèv papa Desalin nan ap reyalize nan lavi yo. Se lè n ap amelyore eritaj la pou n ka transmèt li bay timoun nou yo an de bon kondisyon. Se lè sa a nou ka di peyi a endepandan tout bon vre. Nou fè endepandans politik la, ki bon anpil. Jodi a nou s on nasyon. Jodi a nou s on pèp. Men gwo batay la, endepandans ekonomik la, se li menm pou n kòmanse met tèt ansanm. Lide sa a, lide papa nou Desalin, Kristòf, Tousen, Petyon, Kapwa, yo te met nan tèt yo pou yo te ban nou endepandans lan, lide sa a jodi a, jenerasyon pa m nan, politisyen menm jan ak mwen yo, manm kominote entènasyonal la, moun k ap travay nan Leta yo, lide sa a jodi a, lide endepandans ekonomik lan, se lide sa a pou n ka mete nan tèt nou, pou n ka retire peyi a nan sa l ye jodi a. Pèp ayisyen, frè m ak sè m yo, libète, endepandans se te rèv zansèt yo. Se te siman ki te kenbe yo fò e ki te ba yo kouraj pou mennen batay la. Yo te fè tout sakrifis. Se sa k fè nou la jodi a. Se sa k fè nou gade devan nou la a. Nou wè lapolis yon bò, lame yon lòt bò. Se sa k fè nou gen tout enstitisyon sa yo ki kanpe jodi a nan peyi a. Se sa k fè nou gen kò diplomatik, kò konsilè anndan peyi a. Se sa k fè nou gen Leta jodi a. Se sa k fè peyi Dayiti gen 3 pouvwa jodi a, pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif, pouvwa jidisyè. Se volonte sa a ki fè ke Kapwa Lamò rele ann avan, ann avan, lè cheval li tonbe anba bal, paske l te konnen lanmò pa ka genyen laviktwa sou pwojè ke l te pote a. Se sa ki fè Desalin ak Petyon te ede Miranda ak Boliva batay pou yo te libere lòt peyi nan Amerik la. Se sa ki fè Ayiti te reponn prezan tout kote yo te rele l, menm jan lè yo te rele l Savana Ozetazini Damerik, menm jan yo te rele l ann Ewòp, li te prezan pou l te ede Lagrès pou batay pou lendepandans. Se sa ki fè Christophe konstwi yon moniman, La Citadelle, ki fè fyète pèp ayisyen e ki enpresyone lemond antye. Prèske 200 zan apre, Sitadèl la kanpe. Pa gen pèsonn ki ka di se pa yonn nan pi gwo edifis ki genyen nan zòn Karayib la, pou m pa di yonn nan pi gwo ki gen sou latè. Se sa k fè zansèt yo te konstwi plis pase 18 fò nan tout peyi a pou yo te ka defann tèritwa kont anvayisè esklavajis ki te gen anbisyon rekonolize bout tè sa a ak tout fòs. Se gras a batay zansèt yo, Deklarasyon dè dwa de lòm e di sitwayen vini yon reyalite nan lavi tout pèp sou latè beni. Zansèt nou yo te leve yon gwo defi. Yo mete tèt ansanm. Yo goumen kont lesklavaj. Yo goumen kont kolonizasyon. Gras a sakrifis ak kouraj yo, Ayiti leve dan lemonn drapo emansipasyon dwa moun pou tout moun viv tankou moun, dwa pou chak pèp dispoze de tèt yo jan yo vle, nan respè lòd ak lapè. Nou menm jodi a, kisa nou fè ak eritaj sa a? An nou reflechi. An nou medite sou pawòl fondatè a. Libète, lendepandans, se yon byen pou n pwoteje, se yon byen pou n defann. Premye kout kanon ki tire, tout fanm ak gason vanyan reyini, pran lèzam pou defann nasyon. Inyon, kouraj, solidarite, yonn veye sou lòt, yonn pwoteje lòt, se sa zansèt nou yo te preche nou lè yo depoze nou yon eritaj. Yo ban nou eritaj sa a, Ayiti. Ayiti se manman senbòl libète. Ayiti se byen tout limanite. Kisa nou fè de eritaj sa a? Menm peyi sa a, ke tout nasyon sou latè te respekte e onore, premye repiblik nwa e endepandan, retwouve l jodi a nan sitiyasyon kote pitit li pèdi konfyans nan tèt yo, y ap kouri ale nenpòt kote pou yo al chèche lavi miyò. Kisa, kisa n panse ki fè sa? Kisa nou kwè nou ka fè, nou ka pote kòm solisyon? De 1804 a jodi a, 214 lane apre, tan ale, tan vini. Nou dwe kesyone tèt nou, mande sa nou fè ak eritaj zansèt nou yo, sa nou fè ak peyi a, sa nou deside fè avè l. Èske n pran konsyans de ki kote nou ye e ki kote nou vle ale? Pwoblèm zansèt yo te genyen, sèke yo pa t rekonèt yo kòm moun. Yo òganize tèt yo. Yo leve defi a. Yo te fè devwa yo. Èske nou fè devwa pa nou jodi a? Sa nou fè ak eritaj sa a? Fanm ak gason vanyan. Pitit 1804 pa ka pè laverite. Pitit 1804 pa dwe pè laverite. M ap di, an verite, an verite, kote nasyon an ye la, li pa ka rete ladan l. Kote nou ye la, pa sanble ak nou. Se pa plas nou. Kote nou ye la, se pa sa Tousen Louvèti, Janjak Desalin, Anri Kristòf, Aleksann Petyon, Kapwa Lamò, Gaba, Makadye te vle pou peyi a. Se pa pou sa yo te sakrifye tèt yo. Rèv la fè twò lontan nan enpas. Chire pit la, jalouzi a, Divizyon an, nou pa kab kontinye ladan l ankò. Lavi isit dòmi twò lontan nan kafou. Lavi isit dòmi twò lontan nan kafou danjre. Mizè, divizyon, kòripsyon, ensekirite layite kò yo twò lontan nan sosyete a. Ènmi an jodi a, ènmi nou jodi a se nou menm menm. Se nan mitan nou li ye. Se andedan kè nou ke li ye. Se paske souvan nou pa vle respekte règ jwèt la. Se paske souvan nou pa vle respekte frè nou, sè nou ki bò kote nou. Se paske souvan nou pa vle respekte jan lòt moun panse, moun ki bò kote nou. Se paske souvan nou pa vle respekte lalwa. Eritaj la menase. Kisa nou deside fè ak peyi a? Èske nou pre pou nou leve nouvo defi yo? Èske nou detèmine pou fè peyi nou, ekonomi peyi nou emèje? Èske nou pran konsyans, nou analize erè, fot nou fè ki kondwi peyi a nan move chimen? Èske nou pran konsyans ke nou dwe chanje wout, mete yon pwen final nan move chwa politik piblik? Èske nou pran konsyans ke Ayiti se yon byen kolektif, yon byen nou dwe fè pwospere pou nou transmèt pitit nou ak pitit pitit nou? Jodi a, 214 lane apre, klòch la sonnen pou nou bay bon jan repons ak kesyon sa yo. Li lè pou chak grenn Ayisyen, paske nou tout konsène, patisipe nan gran konbit nasyonal pou kwasans ak devlopman peyi a. Menm jan nou di l, konstriksyon wout nan peyi a, se pa afè gouvènman sèlman. Konstriksyon baraj irigasyon nan peyi a, se pa afè gouvènman sèlman. Zafè mete limyè 24 sou 24 nan peyi a, se pa zafè gouvènman sèlman. Zafè met dlo nan wobinè kay moun, se pa zafè gouvènman sèlman. Zafè konbat kòripsyon, se pa zafè gouvènman sèlman. Se zafè nou tout, se zafè tout Ayisyen. Linyon ki fè fòs 1804 nan batay kont esklavaj ak kolonizasyon, nou dwe fè l reviv pou nou mennen batay kont tout sa ki bloke nou sou wout devlopman an, pou ka pèmèt demokrasi boujonnen tout bon vre. Se lè tout sitwayen, kèlkeswa kote y ap viv nan peyi a, gen menm dwa e konprann tout ke yo gen devwa tou. Ke peyi a ap vin libere tout bon vre, se lè n ap reyalize rèv zansèt nou yo. Ayiti ap libere tout bon vre, se lè nou deside chanje mantalite ansanm. Menm jan jodi a, nan vil Gonayiv, majistra vil sa a, li pa pi gwo majistra ke majistra vil Okap yo. Majistra vil sa a, li pa pi gwo majistra ke majistra vil Pòtoprens lan. Majistra vil sa a pa pi gwo majistra ke majistra nan lòt vil nan peyi a. E poutan, Gonayiv pwòp, Gonayiv bèl, Gonayiv sanble yon kote k fè viv. Tout pèp, pou anpil rezon, konn trennen sou wout. Men pèp pa konn pèdi nan wout. Kanta pèp ayisyen, nou konnen fòs kouraj li, fòs rezistans li. Si gen echèk, si gen fayit, se nou menm, elit peyi a, elit ekonomik lan, elit politik la, elit entèlèktyèl la, lidè ak dirijan ki pote responsabilite a. Jodi a l sou do m, m pran chaj, m fè mea culpa pa m, m pare pou m fè wout, pou m chanje l, men m pa ka fè l poukont mwen. M bezwen chak grenn Ayisyen, m bezwen chak moun k ap travay nan Leta, depi okton an pou rive jiska minis, jiska premye minis lan. M bezwen chak grenn polisye, depi ajan 1 an rive jiska kòmandan direktè jeneral polis la. M bezwen tout militè yo, depi sòlda a pou rive jiska lyetnan jeneral la. M bezwen tout palmantè yo, ni sa ki nan opozisyon radikal, ni sa ki nan opozisyon senp, ni sa ki ap mache ak mwen, pou n chanje peyi a. M bezwen pati politik ki nan opozisyon yo, pati politik. Tout sa gouvènman an fè ki pa bon, yo wè l pa bon, mwen bezwen yo. Jodi a, Ayiti bouke. Nou bouke. Nou bouke paske pèp sa a, rezilyans li, l ap rive nan yon pwen, li p ap ka kontinye. Pèp sa a bouke jodi a. Pèp ayisyen, nou te fè devwa nou. Nou mete kanpe yon demokrasi. Yon konstitisyon demokratik. Nan eleksyon 2016, nou fè m konfyans, nou ban m yon manda 5 an pou m travay pou nou, pou m chanje kondisyon lavi nou. Nou vote m, nou vote pwogram mwen. M ap vanse, m ap travay pou satisfè bezwen nou nan domèn sosyal, politik, ekonomik ak kiltirèl. M ap vanse, mwen, jan m te toujou di l, mwen te toujou di l jodi a m vle nou konprann, lè m te di m p ap fè bak, m p ap fè bak devan lamizè. M p ap fè bak devan lendiyite. M p ap fè bak devan lit kont kòripsyon an. M p ap fè bak devan chanjman mantalite a. Mantalite sa a ke nou bezwen chanje, ki pou pèmèt Ayiti ale sou wout devlopman tout bon vre a. Lòd konstitisyonèl la, Prensip avèk mekanis konstitisyonèl mande m pou m fè respekte manman lwa peyi a, asire bon fonksyonman enstitisyon Leta yo. Pèp la pa vote yon sitwayen prezidan pou sèvi enterè pèsonèl pa l ou enterè ti gwoup moun pa l. Mwen vle pou tout moun konprann ke jodi a gen yon volonte ki nan tèt Leta ayisyen an k ap travay pou zafè repiblik, repiblik de Pòtoprens la, pou tout bagay se Pòtoprens sèlman li konsantre, pou sa fini, pou ke nou gen yon vil Pòtoprens ki ka pwòp, yon vil Pòtoprens ki ka bèl tou, yon vil Pòtoprens ki ka sanble avèk tout lòt gwo kapital sou latè. Men pou l fèt, fò nou menm, jodi a, nan mantalite nou, nou konnen ke tout rès peyi a konte. Paske legzanp 2010 la, tranbleman de tè 2010, avyon se nan lòt peyi yo t al desann, paske pa t gen lòt ayewopò ki te kapab resevwa avyon. Se egzanp ki pou montre nou ke rès peyi a bezwen devlopman an. Efò m ap fè nan kat kwen peyi a pou evite devlopman fòs kote, pou tout moun ka viv nan ladiyite lakay yo, pou yo jwenn bon jan lekòl pou pitit yo, pou gen travay, pou n ka valorize byen moun yo, byen tout moun genyen tout kote nan peyi a. Mwen vle tout sektè konprann baz demokrasi a se pliralis politik, se dyalòg, se konsètasyon. Mwen vle tout moun konprann demokrasi sou gouvènans pa m ap garanti ekilib twa pouvwa yo. Yonn p ap janm mache sou pye lòt. Pa gen yon pouvwa ant pouvwa egzekitif, pouvwa lejislatif ak pouvwa jidisyè pou yonn mache sou pye lòt. Yon demokrasi dirab vle di wout lapè, lòd pou satisfè bezwen priyoritè popilasyon an e kreye kondisyon pou kwasans ak devlopman tabli nan peyi a. Sè m ak frè m yo, se detèminasyon, se konviksyon, se onè ak respè pou pèp ki fè 1804. Nou aprann leson an. Nou pre pou konstwi yon demokrasi dirab. Nou pre pou mezi enstitisyonèl, mezi politik ki ale nan sans konsolidasyon demokratik la. Nou pre pou n pran mezi sa yo. Se konsa, n ap travay. N ap travay anpil pou pwoteje anviwònman an. Ogmante e divèsifye pwodiksyon nasyonal la. Lite, lite san mèsi. Lite san fòs kote kont kòripsyon an. Redui inegalite sosyal yo. Gouvènman m nan ap travay pou Ayiti an 2030 antre nan emèjans ekonomik ak sosyal la. Nan lide sa a, nan objektif sa a, gouvènman an lanse Karavàn Chanjman. Karavàn Chanjman an se yon motè ki an mach. Karavàn Chanjman an se pa yon pwogram politik. Se yon rasanbleman, se yon mesaj ki envite nou tout pou mete ansanm, relve agrikilti, travay pou yon eta de dwa, yon ekonomi de pwogrè, yon sosyete stab. Gwo anbisyon karavàn nan se mete ansanm tè yo, rivyè yo, solèy la, ak fanm ak gason pou amelyore kondisyon lavi popilasyon an nan tout komin ak seksyon kominal nan tout depatman peyi Dayiti. Karavàn chanjman an se yon dyalòg ant frè ak sè isit ak nan dyaspora pou Ayiti pwodui richès, kreye dyòb, mobilize mwayen ak konpetans pou leve defi sou wout devlopman an. Karavàn nan se motè yon elan kolektif pou ralye tout sektè, tout moun de bòn fwa, tout Ayisyen konsekan nan lit pou yon lòt Ayiti, san esklizyon, san paspouki. Se menm konviksyon sa a, se menm sousi pou konsolide enstitisyon nou, asire estabilite a, respekte konstitisyon nou ki pote m remobilize lame Dayiti. L ap apiye pwojè devlopman, l ap bay sekirite ak apui teknik. Lame ap sèvi peyi a. L ap reponn tradisyon ak lespri sivik ki te fè linyon fè lafòs. Sèvis nan lame, sèvis nan lapolis, se travay pou ankadre pèp la, pwoteje l, veye sou byennèt ak lavi l. Paske lame Dayiti presede nasyon an. Wout la, wout zansèt yo trase l, yo louvri pòt la pou nou, yo ban nou kle kwasans ak devlopman. Valè linyon, valè kouraj, valè jistis, valè jenewozite, valè solidarite. Sa nou ranmase nan move moman divizyon, klòch la sonnen pou nou mete yo sou kote. Klòch la sonnen pou nou di wi a bezwen chanjman pèp la mande a. Klòch la sonnen pou kreye kondisyon pou nou viv ansanm, pou mete an valè eritaj zansèt yo ban nou, pou chanje kondisyon lavi nan peyi Dayiti, pou amelyore kondisyon lavi pèp la, fòk nou gen yon Leta fò e responsab, yon administrasyon piblik konpetan e modèn. Fòk nou elabore de politik piblik ki kapab favorize kreye kondisyon pou envestisman, favorize kwasans ak devlopman. Se pou sa nou wè nan zafè pran moun nan administrasyon piblik la jodi a, nou kòmanse avèk jenn gason, avèk jenn fanm ki konn li byen nan peyi a, fè konkou pou yo, pou yo entegre administrasyon piblik la. Frè m ak sè m, sa fè 214 lane zansèt yo mete nan men nou responsabilite yon peyi. Sa fè 214 lane, senbòl libète ak emansipasyon limanite sou responsabilite nou. Chaj la lou, defi yo anpil. Men pou yon pèp, pou dirijan ki konprann e fidèl a leson zansèt yo, a inivèsalite 1804, pa gen obstak ki ka rete yo sou wout devlopman ak estabilite. Nan lespri sa a, m ap di nou yon lòt fwa ankò, se yon devwa pou nou tout ansanm renouvle sèman ki te pèmèt zansèt nou fonde nasyon an. Linyon fè lafòs. Linyon fè lafòs la pou kwasans ak devlopman. Linyon fè lafòs pou garanti estabilite politik ak sosyal. Linyon fè lafòs pou asire pliralis politik. Linyon fè lafòs pou konstwi yon demokrasi dirab nan lòd, lapè ak fratènite. Mesdames, Messieurs, peuple haïtien, ce qui peut nous rassembler n'est plus seulement notre passé réel ou fantasmé, ni non plus une vague idée que nous sommes un même peuple et que nous habitons un même pays. Ce qui va nous rassembler désormais, c'est ce que nous cherchons ensemble, ce que nous voulons faire ensemble, c'est ce que nous croyons ensemble. C'est à cette tâche que les aïeux nous invitent aujourd'hui pour redonner sens à leur sacrifice, revaloriser cet héritage qu'ils nous ont légué et que nous devons transmettre à nos enfants et nos petits-enfants dans de bonnes et de meilleures conditions. C'est pour construire cette croyance supérieure qui va cimenter la société, la fortifier, que nous lançons les États généraux sectoriels de la nation après les consultations de tous les secteurs de la vie nationale au cours des 3 derniers mois. Grâce à ces assises, nous recueillerons les témoignages, nous trouverons le chemin critique qui nous permettra d'arriver à la volonté de faire route ensemble. Faire route ensemble pour une société, c'est apprendre à s'autolimiter pour se donner les moyens de contenir la démesure, les pulsions destructrices qui bouillonnent dans l'inconscience de toute communauté humaine. Faire route ensemble, c'est admettre qu'une loi commune est nécessaire. C'est convenir que l'on ne peut pas faire n'importe quoi. Seule une croyance partagée permet de contenir les dérives populistes, démagogiques, tyranniques, qu'elles viennent du dehors ou du dedans. Car il est clair, comme les 3 dernières décennies nous ont fait faire l'amère expérience, ne pas s'imposer des limites, récuser ou vouloir s'affranchir de toute tradition, c'est se situer dans le vide, c'est se désagréger tout simplement. Le temps de la rupture est arrivé. Soyons toutes et tous les dignes fils et filles de 1804 et engageons-nous, inspirés et éduqués par le courage, la vision et la sagesse des ancêtres à faire les sacrifices qu'il a afin de contribuer au développement durable de la patrie commune et la restauration de la citoyenneté haïtienne. Que le Dieu tutélaire de la nation nous accompagne et nous oriente. Qu'il nous couvre de sa sagesse pour réaliser le grand travail de relèvement national. Nou tout ansanm, n ap met men jodi a pou nan sa kote nou ye jodi a. Nou tout ansanm, n ap kanpe, n ap di, linyon fè lafòs la, se li menm ki pou deviz reyèl peyi a. Divizyon an pa gen ankenn kote ke l ap mennen nou. Bonne fête de l'indépendance à tous. Bonne et heureuse année 2018. Je vous remercie. Nous invitons l'assistance à rester debout alors que la fanfare du Palais national va exécuter l'hymne présidentiel. Bataillon! Bataillon présenté! Merci, asseyez-vous. Nan dat 18 novanm 2017, Nan dat 18 novanm 2017 la, Prezidan Jovenel Moïse remete kanpe.